Sè dans le Seigneur, nou beni non Bondye, ke gras Bondye, ke lapè Bondye kapab demere nan lavi w. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou di Bondye nou an mèsi, nou salye Bondye grandè Bondye nou an nan lavi nou. Nou di Bondye nou an mèsi jiskisi il nous a secouru. Gen moun ki te la maten an ki pa la nan moman sa. Gen ki te fè pwojè pou mwa sa, malerezman yo pa wè l. Men mwen menm ansanm avèk ou, si n ap viv, se pa nou menm k ap viv, men se Kris k ap viv nan nou. E se pa bon zèv nou, se pa paske nou pi bon ni nou pi diy, men se yon favè espesyal Bondye fè nan lavi mwen menm ansanm avèk ou. E m ap toujou di w sa zanmi m, si ke ou wè w ap viv, se pa pou, si w wè Bondye kite w ap viv, se pa pou avni w, se pa pou avni pitit ou ni mari w, men se paske Bondye li menm, li vle w de jou an jou, li kite w ap viv, li vle w repanti de tout peche nou yo. Padon li vle nou repanti. E zanmi m ap toujou di w, ann chache apui mèt la. An nou sispann bay tèt nou pwoblèm, paske Bondye li menm, li konnen de kisa ke nou fòme, li konnen pwojè nou yo. Se sa fè m ap di w, ann chache Bondye. Ann chache Bondye. Ann mande Bondye pou l depouye lavi nou, pou l retire tout sa k pa bon nan nou menm. E sa fè mwen menm m toujou di Bondye nan priyè m, pa kite ke pou m ap chaje machin nan mwen menm pou m a fanmi m, pou m atè. Men se pou fè m moute machin nan, epi pou m ap chaje machin nan. Paske sa se ve m, sa se bi priyè m, m pa dakò pèdi. Kèlkeswa le pri sa vo, m pa dakò pèdi. Se sa fè li di, moun ki aksepte Jezi, si ke w konfese Jezi Kris se Seyè a, li te vini, li te mouri, li resisite, li ale, l ap retounen vin chache nou, ebyen w ap sove avèk tout fanmi w. E li di, pa gen okenn kondanasyon pou moun ki nan Jezi Kri. Ebyen se sa fè mwen ap di w zanmi m ou pa dwe mechan, ou pa esklav peche ankò, paske depi a la kwa nou libere, vwal la te chire, vwal peche yo, tanp lan li te chire, ebyen nou libere, nou pa dwe satan ankò. Se sa fè nou pa dwe pè anyen, nou dwe chache apui mèt la, nou dwe soumèt devan ni zanmi m. Ann sispann chache bagay ki pap itil nou anyen. Wi se vre. Anvan ou pa wè zanmi m. Bondye konnen bezwen nou yo. Li konnen yo. Se sa fè li di li konnen pwojè nou yo. Li fè pwojè pou nou. Se pwojè de pè, men non de malè. Ou konprann? Se sa fè avan menm ke l te kreye nou, li te mete tout sa ke n ap bezwen sou tè sa. Bon, mi, m ap di w yon ti bagay. Si mwen menm ansanm avèk ou, se dèyè Bondye ke nou t ap kouri, w ap wè tout sa ke li kreye sou tè sa yo, se dèyè nou y ap kouri. Men piske nou ap kouri dèyè bagay, nou ap fòse nou, nou ap travay di, nou plis bay bagay materyèl, mwen menm ansanm avèk ou, plis enpòtans, nou plis ba li premye plas nan lavi nou, se sa fè nou jan nou ye la, se sa fè nou efòse nou anpil. Men yn fwa ke, ann fon on eksperyans. Ann kite bagay materyèl yo, ann kouri dèyè Bondye, w ap wè si tout bagay materyèl yo p ap kouri dèyè nou, zanmi m. Se sa fè Bondye nou an li menm, li fidèl, li konnen ke bezwen nou yo. Se sa fè li di piga nou enkyete nou pou demen, ebyen demen ap pran, li deja pran swen nou. Se sa fè tout sèvant, sèvitè Bondye, depi ke w gen lafwa w ap lapriyè Bondye, depi ke w ap dòmi Bondye li menm l ap fè pwovizyon pou ou. Bondye ap fè pwovizyon pou li, se sa fè li di nan Sòm 127, si se pa Letènèl ki bati kay la, ebyen moun ki bati l la l bati l an ven. Ou te mèt t ap dòmi ta, ou leve bonè pou travay pou manje di, tout sa yo se an ven. Epi m ap di w yon ti bagay zanmi m, ou pa wè ou fè anpil, anpil eksplwa lakay Senyè a, avèk ti salè ke w ap touche a. Gen moun k ap travay, k ap touche pi plis pase w, ki pa ka fè anyen non. Pou moutre w ke Bondye se yon Bondye ki miltipliye, li se de Dye milti, li se Bondye miltiplikasyon, li miltipliye. Ti sa ke w ap fè a pa ta ka fè anyen pou ou, men piske Bondye nou an, li pran swen de nou, menm jan otè lan chante, li di, Dieu prendra soin de nous, hein, dans le chemin jusqu'à la fin. E sa fè li di nan pawòl li, l ap toujou kontinye pwoteje nou. Li di sa nan Ezayi, l ap toujou kontinye pwoteje nou. Jiskaske cheve nou blan, l p ap janm lage nou jan ke l te konn fè l oparavan. Se nou menm ki mechan avèk tèt nou. Piske nou dèyè bagay materyèl, nou pa dèyè Bondye, ebyen lè sa n ap soufri anpil. Men yn fwa ke nou konnen bout Bondye, ebyen n ap manje grenn je Bondye paske li konnen li kreye tout bagay avan menm ke nou te egziste. Li konnen tout sa n ap bezwen zanmi m. Chache apui Mèt la. Ann al beni nan chan sa a avan menm ke w dòmi. Bondye beni w, mwen espere ke w beni nan chan an. E rete toujou nan lapriyè. Ann al beni nan chan sa. Quand le mal t'assaille. subtile et cachée, dresse une muraille devant le péché. Ô propos infâme, ne cède jamais. Oh, garde ton âme du monde mauvais. Cherche l'appui du Maître, soumets-lui tout ton être, alors tu pourras être partout plus que vainqueur. Résiste à l'étreinte de l'impureté. Vis toujours sans crainte dans la sainteté. Contre tous les vices, lutte vaillamment. Et qu'en Christ tu puisses vaincre constamment. Alléluia. Cherchez l'appui du Maître, soumets-lui tout ton être, alors tu pourras être partout plus que vainqueur. Fuis la route sombre du plaisir trompeur, car agit dans l'ombre le grand tentateur qui perd sa victime en la conduisant vers la sombre abîme, l'enfer effrayant. Alléluia. Cherche l'appui du Maître, soumets-lui tout ton être, alors tu pourras être partout plus que vainqueur. Chose à l'instant même tout regard impur, et que Dieu qui t'aime soit ton abri sûr. Quand dans ta faiblesse tu crois succomber, regarde sans cesse au Christ bon berger. Alléluia. Cherche l'appui du Maître, soumets-lui tout ton être, alors tu pourras être partout plus que vainqueur. Cherche l'appui du Maître, soumets-lui tout ton être, Amen. Alors tu pourras être partout plus que vainqueur. kè. Zanmi m, mwen espere ke Bondye beni w. Mwen deklare ke Bondye, ke ou chache lapui Mèt la. E depi ou chache apui Mèt la, w ap pli ke venkè, kèlkeswa kote w pase. Sa fè li di nan pawòl li, kote w pase, l ba ou l kòm eritaj. L ap pwoteje w e l ap pase zanj yo lòd pou yo pote w nan pla men yo, pou w pa kase zòtèy pye w. Moun k ap veye nou an, li p ap dòmi, li pa someye, zanmi m. Sèlman rete sou wout la, rete branche lakay Seyè. Toujou asi o pye di mèt. Di Bondye ou pa dakò pou w pami moun k ap pèdi yo. Di Bondye ou pa dakò pou w pami moun k ap vin dèyè o dènye jou yo pou moun, pou w pa dakò pou w ap vin kenbe plas nan legliz pou moun. Se plas pa w pou kenbe. O non de Jezi mwen deklare se pou nou fè levanjil, se pou w sove avèk tout fanmi w, se pou san Jezi lave w, se pou l pirifye w. Se pou l sanktifye w e se pou l pran swen de ou menm. Ke Bondye beni w, ke Bondye kache w. Mwen swete w bòn sware dan le Seyè. Reste toujou branche dan lapriyè. Reste toujou asi o pye di Mèt. Bondye beni w, Bondye kache w, ke Bondye kouvri w. E n ap mande w silvouplè, si ou santi ke travay n ap fè a li bon, E tout glwa pou Bondye, ou kapab antre sou chanèl YouTube nou an, ou abòne e ou pap regrèt. Nou swete ke Bondye beni w, Bondye kache w.